didantifikasyon nasyonal yo. Nan mwa novanm, lè nou te la, mwen kwè ke te gen enkyetid sou anrejistreman kat yo, e gen anpil pawòl k ap pale tou. Se pou sa ke nou pran desizyon maten an, jodi 22 fevriye a, pou aktè yo vin pran responsablite yo devan pèp la, pou chak moun. Pa egzanp, ONI, ki li menm se li ki reskonsab sistèm anrejistreman idantifikasyon peyi a, pou DG a, li pral di nou ki kantite anrejistreman ke li gentan fè deja. E lè sa a, lopinyon piblik nasyonal ak entènasyonal ap konnen egzakteman ki kantite anrejistreman ki fèt nan nivo ONI. DG ONI an ki la a, w ap di nou egzakteman ki kantite pou opinyon nasyonal ak entènasyonal, ki kantite anrejistreman ke nou genyen a dat jodi 22 fevriye 2021. Mèsi prezidan, m ap salye popilasyon an, laprès ki la. Prezidan, nou a 4 milyon kat ki anrejistre deja jiska 21 fevriye. Sa vle di nou gen 4 milyon anrejistreman jiska 21 fevriye. Lè n di anrejistreman, sa vle di 4 milyon anrejistreman ki fèt, moun yo ak batistè yo nòmalman. 4 milyon moun ki gen batistè yo nòmalman ki anrejistre nan sistèm nan. Ok, mèsi DG. E sa fè ke nou konprann ke chif sa a, 4 milyon kat didantifikasyon nasyonal ki anrejistre. E pou on moun fè kat didantifikasyon nasyonal la, nou konnen byen gon kondisyon, sa vle di fò w gen ak de nesans, e se pi gwo pwoblèm ke nou te genyen, pou m pa di ke nou genyen. M pral pase minis jistis la tou lapawòl pou l di nou ki kantite ak de nesans ki fèt, sa vle di batistè, ki kantite batistè ki fèt di premye desanm o 22 fevriye, dizon o 21 fevriye, e konben ak de nesans ki konn fèt anndan sistèm nan pa ane? Minis jistis lan, lapawòl pou ou, pou di pou pèp la, konben ak de nesans ki fèt? Mèsi prezidan. N ap di l a lantandman de pèp la e a la satisfaksyon de tout moun ke depi operasyon kout pwen lanse pa prezidan an, nan 2 mwa nou reyalize 400 mil batistè. E nan sistèm jidisyè a, ofisye deta sivil lan, pa ane nou konn fè 100 mil anviwon. Sa vle di nan 12 mwa nou konn fè 100 mil, nan 2 mwa nou fè 400 mil. Nan 2 mwa nou fè 400 mil e nan 12 mwa nou konn fè 100 mil. Mèsi, mèsi minis, sa vle di m kwè l klè pou tout moun ke, men minis sa m vle di w sonje lè nou te pran desizyon an 27 novanm, nou te pale de 3 milyon moun ki pa gen ak de nesans. M ta renmen direktè jeneral près nasyonal la pou l ta ban nou on eta dè lye sou kantite ak de nesans vyèj avèk kantite rejis ke n genyen. Mèsi Ekselans. M ap salye minis yo, direktè jeneral ou kad administrasyon piblik ki nan task force sa. Paske depi fen novanm, prezidan an te pran inisyativ lanse yon gran kanpay pou frè ak sè nou yo. Frè ak sè nou yo. Depi peyi sa a pran lendepandans, gen majorite moun sa yo ki pa t gen ak de nesans. Donk, depi 2 mwa, gen yon gwo kanpay ki lanse. E Près Nasyonal Dayiti li menm, nan responsablite pa l, li te gen objektif pou l enprime 3 milyon fòmilè de nesans avèk 7500 rejis. Jounen jodi an, nou a prè de 4000 rejis. Sa vle di nou deja livre ministè de la jistis plis ke 3000, apeprè 3800 rejis. Men chif egzak lan se 3776. Konsènan fòmilè de nesans yo, nou deja livre prèske 1 milyon 1 700 000 fòmilè de nesans. E prezidan li sot di sa, pou moun yo genyen papye sa, dokiman sa ki enpòtan an, kat idantifikasyon nasyonal lan, dabò fò chak sitwayen yo genyen ak de nesans yo, gen batistè yo. E travay lan l ap pouswiv. E mwen menm kòm direktè jeneral Près Nasyonal Dayiti, m ap pwofite okazyon sa a, okazyon solanèl sa a, pou m bat yon gwo bravo pou prezidan an, premye minis lan, tout minis ki nan task force lan, direktè ke jenero yo, ansanm avèk wo kad administrasyon piblik yo. E nou bay garanti travay lan ap kontinye jan nou vle l fèt lan pou pèmèt ke avan ane a, omwen gen 3 milyon Ayisyen k ap viv nan mòn yo, sitou andeyò yo, pou yo tout gen papye sa yo ki valab pou nou rekonèt yo kòm frè ak sè nou. Mèsi DG. Mèsi DG. Mèsi DG, sa vle di minis, e ou konprann ke minis jistis la, travay ki nan men w lan gwo nèg. M wè ou sot ap fè, ap bay tèt ou on sòt de satisfecit, m konprann ou. Sa vle di, ou se, ou te konn fè 100 000 chak ane, nan 2 mwa ou fè 400 000, men ou wè ke direktè près nasyonal la sot pale la a, li gentan ba genyen pou ou 1 600 000, se sa DG? 1 700 000 fòmilè vyèj. E nan zafè rejis yo tou, li gentan genyen 4000 rejis disponib, li gentan livre 3700 rejis deja. Sa vle di minis, mwen panse ke fòk ou leve pye w, fò w travay de trè prè avèk minis enteryè a ki la a, paske mwen konnen ke frè nou ak sè nou yo k ap viv nan seksyon kominal yo, se yo menm ki gen plis pwoblèm. M vle pale la avèk kazèk yo, azèk yo, pou yo menm yo konnen ke jodi a, se pa moun yo ki pou deplase, ki pou vini, vin fè ak de nesans yo, men ede nou, ede yo pou nou mennen sèvis la ba yo lwen, lwen, lwen kote yo ye. Mwen konnen ke gen de moun ki ap viv nan de seksyon kominal, pa egzanp, moun k ap viv nan Galèt Potonye, nan komin Ansdeno, moun sa yo, se dè kilomèt pou yo mache, yo gen dè zè pou yo desann nan komin yo. Nou pran desizyon pou yo monte al jwenn yo. Sa vle di, minis lan, m pral pase l lapawòl ankò pou l eksplike ki estrateji ke nou anplwaye kounye a pou 572 seksyon kominal yo, yo ka jwenn sèvis nan zafè pyès eta sivil sa ki rele batistè a. Ki estrateji minis kounye a nou pral anplwaye pou 572 seksyon kominal yo? Mèsi prezidan. Strateji ke nou pral anplwaye pou ke tout moun yo kapab twouve batistè yo, ebyen se o nivo de klèk yo, o nivo de kazèk yo. Ebyen klèk yo, ebyen nou pran dispozisyon pou nou kapab peye yo, pou nou kapab nome yo, les clercs bénévoles, les clercs ke FENACA li menm li ban nou nan lis li. E n ap tou pwofite. Men FENACA se kisa l ye minis? Se asosyasyon kazèk yo? Asosyasyon kazèk yo. Federasyon nasyonal asosyasyon kazèk. Kazèk. E n ap, jan ke prezidan te di l lè l t ap fè lansman an, n ap avèti tout ofisye deta sivil e ke ak sa yo ke y ap siyen, ak sa yo ke klèk yo yo menm y ap redije a, ebyen se ak ke yo pa dwe touche 5 kòb nan men pyès moun paske yo touche deja e klèk yo ki pa nome, ki poko touche a, ebyen nou pral fè aktivite pou yo, pou yo kapab touche. E n ap di ofisye deta sivil yo, se pou yo kapab siyen davans. Ebyen tout ak ke y ap remèt klèk yo, se yon fason ke pou ke lè klèk la li menm li fin ranpli ak la, li fin ranpli fòmilè a, ebyen ONI li menm li kapab pase a laksyon. Paske ofisye deta sivil yo, yo gen anpil retisans pou yo kapab monte nan mòn yo, pou yo kapab al jwenn peyizan yo, al jwenn frè sè nou yo, pou yo kapab siyen ak yo, ebyen nou lanse apèl sa a tout ofisye deta sivil, non sèlman pou yo pa resevwa yon sou nan men moun yo, men tou pou yo kapab siyen davans, ebyen, fòmilè sa yo pou ke travay la kapab fèt, li pa soufri. Mèsi minis. Sa vle di, si m konprann chak seksyon kominal pral gen yon klèk e ONI pral gen yon operatè, se sa? Sa vle di, otomatikman ke moun nan fin fè ak de nesans li, menm moman li ka fè kat didantifikasyon nasyonal li tou, se sa? Wi, se sa prezidan. Ok, trè byen. Sa vle di, m kwè ke peyizan k ap tande nou nan kat kwen peyi a, nou konnen byen ki sansibilite mwen gen nan kè m pou nou, paske peyi a gen apèn 217 an endepandans. Pou yon nasyon se 2 jou. Sa vle di gen anpil nan nou ki pa konprann sa yo rele sèvis jodi a. Sa vle di nou menm, sèvis pou nou ki reskonsab Leta o pli wo nivo, se mennen l dirèkteman bay pèp la. E pou n mennen l bay pèp la, se pou n mennen l ba ou lwen, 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 lwen kote w rete a, nan seksyon kominal kote w rete. Sa vle di, ou te mèt rete nan seksyon kominal Karis, Bonbadopolis, Bèdeyèn, tout kote w konnen k lwen, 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 lwen yo. Nan seksyon kominal nan Mòn Vèrèt, Mòn Lachapèl, Mòn Senmak, tout kote nou konnen seksyon kominal yo, kote n ap viv yo, jodi a, desizyon pran o pli wo nivo de Leta pou ke kazèk la akonpaye de klèk la, ofisye eta sivil la e operatè ONI an pou yo vin jwenn ou, ou menm ki poko genyen kat didantifikasyon nasyonal pa w la, paske fò w pa bliye, pou gen kat didantifikasyon nasyonal la, ou pa ka genyen l si w pa genyen ak de nesans. Paske nou konn kòman sa te ye lontan. Lontan lè yo te konn fè kat didantifikasyon nasyonal la, 2 moun konn mennen w epi yo di w ou rele pa egzanp Jovenel Moïse. Men pa gen okenn prèv ki di se Jovenel Moïse pou rele. Sa vle di se 2 moun ki mennen w, se 2 temwen. Epi w vini ou fè kat la. E nan sistèm sa a, nou jwenn gen 2 milyon 800 mil moun ki pa t gen ak de nesans. Mwen vle pou sa klè nan tèt chak Ayisyen, chak Ayisyèn k ap tande nou la, frè m, sè m ki nan dyaspora a.